Bonjou, bonswa tout fanatik yo. Kòman nou ye? Jodi a nou retounen sou platfòm nan ansanm avèk yon videyo ki trè enpòtan pou ou. Sa fè plizyè jou ke nou pa poste kèk videyo. Finalman nou te gen yon dosye ki trè enpòtan ke nou t ap regle e nou remèsye plizyè moun ki te kontinye ap kite mesaj nan kontak nou pou nou ki di ke yo wè nou pa poste, ki pwoblèm, ki pwoblèm. Franchman nou di nou yon gwo mèsi tout moun ki te chwazi fè travay sa a, nou di nou yon gwo mèsi. Nou estime ke travay n ap fè a li gen enpòtans nan je ou. Nòmalman yon lòt fwa nou di w yon gwo mèsi. Nan videyo jodi a nou pral pale w de kèk desizyon gouvèneman ameriken an li menm li kòmanse pran fas ansanm avèk anpil moun nou konnen ki t ap rantre sou fwontyè antre peyi Meksik ansanm avèk peyi Lèzetazini. Nou pote anpil detay pou ou nan videyo sa. Nou pral esplike ou ki desizyon sa gouvèneman ameriken an li menm li kòmanse pran fas ansanm avèk imigran sa yo ki ap rantre. Nou pral pote des enfòmasyon pou ou de sa ki ap devlope nan peyi Dayiti tou. Nou ap envite w rete swiv videyo sa jiska lafen, nou pral esplike w. Nou retounen ankò pou nou pote tout enfòmasyon nou te pwomèt pou ou. Jan ke nou te deja di l nan kòmansman videyo a, gouvèneman ameriken an li menm, li, nou kapab di w, nou, li pa chanje desizyon, men finalman li kòmanse fikse bagay yo yon lòt fason ke jan nou te konnen l deja. Jan nou konnen l deja, nan 3 dènye mwa sa yo ki sot pase a la, yo estime ke genyen plis pase 10 000 moun ki pase sou fwontyè a ki rantre nan peyi Lèzetazini. Jan ke nou te konnen l deja, kote anpil moun te pwofite ap pran chans yo, paske bagay yo te yon ti jan fasil. Donk nan moman kote nou ap pale a la, nou ap kontinye pou nou di w, sitiyasyon an li pa konplike, men finalman kòmanse gen yon je louvri fas ansanm avèk jan sa te ye a. Nou deside nou pou nou pote tout bon jan enfòmasyon pou ou, d'une manière ou menm pou ou pa kapab echwe. Ebyen nou kapab di w administrasyon prezidan Joe Biden nan, nan moman kote nou ap pale a la, ke zafè depòtasyon an, ebyen yo retounen ansanm avèk li. Nòmalman kòman sa li menm li ye? Daprè sa yo fè konnen, yo estime ke genyen anpil, anpil, anpil moun ki pase sou fwontyè a, ebyen jounen jodi a, sa ke yo deside fè, yo mande ke a la minit ke moun sa li menm li ap rantre sou fwontyè a, ebyen moun sa l ap gen posibilite pou li bay yon istwa, ebyen kòm si ke yon istwa ki esplike li pa kapab viv nan peyi li, men pou ki rezon? A la minit ke si yo estime ke istwa sa moun nan bay la, se pa yon istwa ki vrè, donk moun sa l ap gen posibilite pou yo mete l nan sa ki rele sou lis depòtasyon. M vle nou konprann byen sa ke m ap di a. Nòmalman, nou konnen nan jou ki sot pase yo kote gen anpil, anpil, anpil moun ki rantre, nou kapab di yo. E si ke ou menm ou te pre fwontyè a, donk ou pa t pran chans ou, se petèt ou menm ki pa t ankò deside, men nou kapab di yo nan jou ki pase yo la a, donk gen anpil, anpil moun ki te pran chans yo. Ebyen, finalman, yo deside la a pou yo eseye kòmanse bay moun yo yon baboukèt. Malgre nou konnen deja jan yo te anonse tps pou tout moun ki te gentan rantre nan mwa me a, ebyen finalman yo ap travay sou dosye sa e nòmalman tou yo ap travay sou dosye zafè rezidans pou 11 milyon moun nan, jan nou te konnen l deja. Byen ke se yon dosye, nou kapab di, ki nan chanm nan, men ki poko gen oken eksplikasyon de li menm. Men, se pa pou otan. Dosye sa a, yo toujou, toujou ap travay sou li. Ebyen nou kapab di ou, nou pa kapab di se yon dosye egzakteman ki gen pou reyèl, men nòmalman se yon dosye yo toujou ap travay sou li nan moman kote nou ap pale a. Ebyen pou nou kapab esplike ou byen chèzami, petèt ou menm si ke ou Meksik kounye a ou ta prepare ou, ebyen nou kapab di ou li enpòtan pandan w ap prepare ou pou w antre a, pou kòmanse prepare yon istwa tou, prepare w ansanm avèk kèk bagay ou atann ke lè ou rive otorite yo yo menm yo pral poze w. Sa vle di ke jan yo deside fè bagay la kounye a, yo p ap pèdi twòp tan finalman pou yo kapab depòte yon moun. Sa vle di ke, men sa yo di. Yo di si ke moun nan li menm, li pa bay yon istwa kòmsi ke li gen yon bagay ki rann ke li kite peyi l, li pa kapab retounen ladan l, ebyen, nan sans lan, moun sa a, y ap kreye yon fason pou yo kapab depòte moun sa yo pli vit ke posib. Donk, se sa ke yo deside jounen jodi a. Paske yo vin estime si yo pa mete yon fren nan sa, ebyen yo estime genyen twòp moun ki kontinye ap rantre sou fwontyè a. Èske nou konprann? Sa vle di kòman sa li ye? Pou pati antre repibliken ansanm avèk pati demokrat la, nou konnen se 2 bò ki ap batay. Ebyen, si pati demokrat la li menm li deside pou li mande pati repibliken an yon rekonfò nan sa ke yo ap fè, nan plan ke yo genyen ansanm avèk moun sa yo ki deja sou teritwa a, ebyen si pou yo jwenn li, ebyen fòk yo oblije mete yon ti baryè pou moun sa yo ki ap rantre sou fwontyè a. Èske nou konprann? Paske nou konnen byen, pati repibliken an li menm, li pa danse kole ansanm avèk sa ki rele imigran. Ebyen, se sa k fè, yo deside la pou yo mete yon ti, pou yo kreye yon fason, donk, pou rann ke kèk grenn moun yon ti jan kòmanse pran yon refleksyon. Se sa k fè ou menm, ke ou gen madanm, ke ou gen pitit, ke ou poukont ou, si w ap rantre sou fwontyè a kounye a, li enpòtan pou w fè yon refleksyon lè ke ou rive Meksik, pou w kapab konnen kisa ou dwe fè. Èske nou konprann byen? Nou ap pwofite pou nou esplike w kèk kesyon ou kapab jwenn souvan fwa lè ke w ap rantre kounye a. Se sa k fè li enpòtan Si ke ou pral ou Meksik kounye a, ou genyen pou pran direksyon fwontyè la, li enpòtan pou w gade videyo sa avan. Ou kapab jwenn yo poze w ki rezon ke ou fè ki rann ke ou rive pa bò isit la. E yo gen posiblite tou pou yo mande w tou, èske w pè pou tounen lakay ou oubyen w pa gen pwoblèm pou w retounen nan peyi w. Lè sa a, si ke w al reponn wi ou kapab retounen ebyen y ap tou mete w sou lis depòtasyon. Lè sa a y ap fè konnen ke ou pa gen yon egzijans nòmalman pou kapab vini isi a paske yo se refij yo bay ansanm avèk moun ki nan nesesite. Èske nou konprann? Donk se sa k fè li enpòtan ti videyo sa a, mwen te twouve li trè enpòtan pou mwen te pote videyo sa a pou nou paske sa fè plizyè jou ke mwen pa t pote anyen pou nou men mwen te twouve ti nouvèl sa a li trè enpòtan donk pou mwen pataje li ansanm avèk nou. Se sa k fè li enpòtan ou menm si w ap gade videyo sa a ou pa t ankò gen chans abòne w ansanm avèk kanal la. Pwofite tan an, abòne w ansanm avèk kanal la, aktive ti klòch notifikasyon an d'une manyè pou kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou pou tout dènye videyo ke nou pibliye sou chanèl sa chers amis. Jan ke nou ap di l la, nòmalman nan moman an, Nou pap eseye di w pote boure jan sitiyasyon an li menm li te ye nan jou pase yo. Li enpòtan si w ap rantre kounye a, pran anpil anpil prekosyon paske nou kapab di w sitiyasyon an li pran yon lòt dimansyon. Sa vle di si ke w te la ou pa t gen chans rantre jan ke nou te di l deja a, se petèt ou menm ki pa t ankò gen chans, ou menm ki pa t ankò vle rantre. Men, jan bagay yo te ye a, yo te yon ti jan vrèman, vrèman fasil. Men, nan moman kote nou ap pale a la, daprè sa yo fè konnen ke bagay yo kapab pran yon lòt dimansyon, chers amis. Se sa k fè li enpòtan pou nou di w pran anpil, anpil prekosyon de sa ki ap pase nan peyi nou an Ayiti. Jan nou konnen l byen deja, premye dam nan, Martine Moïse, ki te nan peyi a, ki te rantre pou zafè fineray mari li, ebyen, nan moman kote nou ap pale a la, yè mèkredi a, ebyen, li retounen Ozetazini pou li kapab kontinye al pran swen. Li rantre ansanm avèk 2 pitit li yo, akonpanye li, donk pou li al kontinye pran swen nan peyi Lèzetazini, paske nou konnen kote li te fraktire nan ponyèt la, ebyen sa toujou yon pwoblèm, ebyen li retounen pou l al kontinye pran swen. E nou kapab di w sitiyasyon an li menm, li toujou konplike nan peyi Dayiti, kote nou kapab di w bagay yo poko egzakteman kòrèk, nou kapab di w. Se sa k fè li enpòtan pou w gade ti videyo sa a, paske pou w pa patisipe nan sa ki rele depòtasyon, chers amis. Pa bliye ke gen yon pawòl ou gen dwa di nan moman kote w ap rantre a, men si jamè sa ke ou di a, yo gen dwa ba w chans ou rantre, men pa bliye ke sa kapab rive yo libere w apre yon ti tan. Lè w rive nan peyi a, yo pa menm kite w gen chans wè jij, ebyen yo kapab gen chans pou yo depòte w. Se sa k fè li enpòtan ti videyo sa a pou w gade l. E pa neglije, si gen kesyon, pa neglije kite repons yo nan kòmantè a pou nou, nou menm n ap pran le swen pou nou kapab li kòmantè a. Epi si li posib pou nou fè yon videyo sou sa, nou menm n ap vini ansanm avèk yon lòt videyo pou ou. Nòmalman, nou di w yon gwo mèsi, chers amis, di fèt ke ou te prete nou atansyon, ou t ap swiv videyo sa. Nou panse si ke ou rive la, se paske ou t ap swiv videyo a. Pa neglije, si w nouvo sou chèn nan, pwofite letan kontinye abòne nou ansanm avèk kanal la pou ankouraje chanèl la. Nou di w yon gwo mèsi, sa ke nou rete pou nou di w, nou espere ke nou ap rankontre pli ta pou yon pwochen videyo. Bye bye, à la prochaine.